Bondye beni w. Lapè Bondye avèk ou. Jodi a mwen vle pale avèk frè m, sè m yo ki genyen pwojè de maryaj. Yon maryaj ka pèmèt ke ou grandi plis nan Senyè a, e yon maryaj tou ka pèmèt ou ale nan lanfè. Yon maryaj ka pèmèt ou reyisi vi w sou tè a, yon maryaj ka pèmèt ou echwe tou. Se sa k fè, frè m, sè m yo, nou menm ki se kretyen, avan ke nou angaje nou dan le maryaj, fòk nou priye anpil, fòk nou kalkile anpil, fòk nou planifye. E fòk nou ret tann desizyon Bondye. Jodi a, mwen pote pou frè m, sè m yo ki genyen pwojè de maryaj, mwen pote pou yo 10 konsèy. Men 10 konsèy ke mwen pote pou ou. Nimewo 1, Pa marye san mo Bondye. Premye konsèy la, pa marye san mo Bondye. Ou pa gen dwa marye san ke Bondye pa di w wi oubyen non, san ke Bondye pa apwouve maryaj sa. Dezyèmman, pa marye si ou pa pare. Pa marye si ou pa pare. Si ou pa pare finansyèman, sikolojikman ou pa prè, mantalman ou pa byen, ou pa pare. Fòk ou byen, fòk ou prepare w pou marye. Ou pa ka marye nenpòt kòman, fò w pare. Fò w pare pou marye. Twazyèmman, pa marye pou enterè. Pa marye paske ou wè moun ki anfas ou a li gon bèl kay, ou wè moun ki anfas ou a li gon bèl machin, li gen lajan. Ou fon maryaj avè l pou rezidans, pa marye pou enterè. Marye paske ou renmen moun ki anfas ou a. Katriyèmman, pa marye pou lasosyete. Pa marye pou fè moun plezi, pou fè moun wè ke w ap marye. E lè m di pou lasosyete a, pa marye paske w bezwen kenbe yon plas anndan legliz. Se pa paske de jèn anndan legliz la renmen, demwazèl la vin ansent ki di ke yo gen dwa marye. Gen legliz yo fòse yo marye. Poutan demwazèl la li ansent pou jèn gason an, men li pa t vrèman renmen l vre. E jèn gason an pa t vrèman renmen jèn fi a vrèman. Dirijan legliz yo pou kase fèy kouvri peche a, yo egzije yo pou yo marye. Pa marye pou fè sosyete plezi. Senkyèmman, pa marye ak yon moun ki gen plis ke 10 an pase w. Pa marye ak yon moun ki gen plis ke 10 an pase w. Ant nou de a, Gen nou youn ki pou desann vin jwenn lòt, oubyen lòt la ap monte vin jwenn ou. Si w marye ak yon nèg ki gen dizan pase w, swa nèg la desann vin jwenn ou, li dakò pou l retire dizan nan laj li pou l vin jwenn ou, ou menm swa w dakò pou mete dizan pou al jwenn li. Paske foli w pa foli nèg sa. Dezi w pa dezi konjwen w lan. Li pa dezi patenè w la. Nou diferan menm nan abiman nou. N ap diferan nan langaj nou. E seksyèlman li ka bay yon pwoblèm. Anpil pwoblèm. Sitou pou nou menm gason yo. Seksyèlman li ka bay anpil pwoblèm. Lè ke ou marye ak yon moun ki gen plis ke 10 an pase w. Lè jèn nan li menm, pilsyon seksyèl li ap ogmante. Pilsyon seksyèl li pa menm jan avèk konjwen l lan, patenè l la ki gen 10 an plis li a. Li p ap vrèman satisfè e lè sa anndan maryaj la, pral gen sa yo rele enfidelite a ki ka kraze maryaj la e ki ka kraze tout vi nou, brize vi nou. Sizyèmman, pa marye aprè w fin marye pou w al abite swa kay paran fi a oubyen kay paran nèg la. Nan lwa de maryaj la gen sa yo rele detachman. Fòk ou menm ou ka detache w avèk fanmi ou, ou pran madanm ou, ou pran mari w, n al viv yon lòt kote. A la minit ke w rete nan mitan fanmi an, fanmi mesye a oubyen fanmi madam nan, ap gen pwoblèm. Ou kapab gen yon ti pwoblèm avèk madanm ou ke ou menm ou te ka rezoud sa, men piske li gen frè l, li gen sè l ki nan kay la, manman l nan kay la, yo okouran de ti pwoblèm sa, yo agrave l. Yo entèveni ladan, yo agrave l. E lè w marye avèk yon moun ou abite lakay manman l, ou abite avè l lakay manman l, lakay papa l, nan fanmi li, se kòmsi moun sa pa t janm marye. Paske menm abitid yo, l ap toujou kenbe yo. Si l te gen abitid, li menm avèk frè l, sè l yo, pou yo chita sou balkon an, sou galeri a, sou do kay la, pou bay blag leswa, W ap wè, lè w fin marye, l ap toujou gen menm konpòteman. Li menm, frè l, sè l, y ap chita sou balkon an, sou do kay la, sou galeri a, pou yo bay blag. Pandansetan, li marye, epi li bliye w ou menm nan chanm nan. Anpil maryaj kraze. Se lè ke ou fin marye w al abite kay fanmi fi a oubyen fanmi mesye a, yo vin okouran de tout sa k ap pase. Lè ke mesye a fèb ekonomikman, finansyèman, yo konnen idèm pou fi a tou. Setyèmman, pa marye ak yon moun ki pa ekilibre espirityèlman, ak yon moun ki pa byen fonde espirityèlman. Lè w marye ak yon moun ki pa byen fonde espirityèlman, men ki sa k ka rive w. Nan maryaj, toujou genyen moman difisil yo. Pafwa tout bagay konn ap mache, kay la gen manje, gen lajan, timoun yo an sante, pa gen oken pwoblèm, tout va byen, men ant ou menm avèk konjwen w lan, avèk patenè w la, sa pa mache. Lè w gen yon patenè ki pa byen ekilibre espirityèlman, ki pa byen fonde espirityèlman, lè moman difisil sa yo vini, li gen yon sèl bagay pou l di w, l ap divòse. Lè w avèk yon moun ki byen ekilibre espirityèlman, lè moman difisil yo vini, lè moman fènwa yo, moman gwo van yo ap soufle nan maryaj la, li pa gen lòt bagay pou l fè, li pran jenou l, l al kot Bondye. Men moun ki pa ekilibre espirityèlman, li gon sèl pòt de sòti, li di w l ap divòse. Uityèmman, pa marye ak yon moun ki parese, yon moun ki pa vle travay. Lè w marye ak moun sa yo, w ap soufri anpil. Nevyèmman, pa marye ak yon moun ki materyalis. Lè w marye ak yon moun ki materyalis, maryaj sa p ap rive lwen. Paske yon moun ki materyalis, li pa janm satisfè vrèman. Yon moun ki materyalis, li egoyis paske tout sa l genyen se pou li. Ou p ap ka touche anyen patenè sa genyen paske l materyalis. Tout afè l se afè l, pa manyen. E yon moun ki materyalis, li wè yon bèl kay, li renmen l, ou pa ka achte l pou li, yon lòt moun ka achte l pou li. Ou gen anpil chans pou l twonpe w avèk moun ki ka ba l kay sa a. Ou gen anpil chans pou l twonpe w avèk moun ki ka ba l telefòn sa a, ki ka ba l machin sa a, ki ka ba l rad sa a, ki ka ba l sa l gen bezwen an. Dizyèmman, pou fini, pa marye paske ou bezwen kite fònikasyon. Ban m repran l pou ou. Pa marye paske ou bezwen kite fònikasyon. Ou kapab ap kouri pou lapli, w al tonbe nan basen. Ou bezwen dabò kite fònikasyon an aprè pou marye. Paske menm espri sa ki fè ke w ap fè fònikasyon an, se li menm aprè maryaj la ki pral fè w fè adiltè. Ou bezwen kite fònikasyon an dabò, aprè wa marye. Se tout konsèy sa yo mwen te pote pou nou. Pou nou menm frè m sè m yo ki gen pwojè maryaj, ki pral gen pwojè maryaj. Mwen priye ke Bondye beni maryaj nou, ke Bondye plen nou ak gras li, ke Bondye fè pwovizyon pou nou. Se te frè w, sèvitè w, zanmi w, Pastè Makenson.